Zanmi m, kòman ou ye? M rete kwè w anfòm. E menm lè w ta di m ou pa byen, m ap di w anfòm paske ou s on moun beni, ou gen lasante. Alò, jodi a mwen vle pataje yon ti konsèy ansanm avè w. Oubyen tou yon ti leson de moral. Poukisa anpil nan nou pè moun k ap kritike nou? M pa ka gen pwoblèm avèk yon moun k ap envesti nan siksè m? Ou pa twouve sa vrèman stipid? Yon moun k ap kritike w, li ede w fè plis efò. Yon moun k ap kritike w, pafwa, menm ede w rive yon kote ke w pa t espere. Alò, konsèy mwen pou w jodi a, avèk anpil souri sou lèv mwen, renmen moun k ap kritike w tande. Paske yo se youn nan etap, yo se youn nan efò ki ka rann ou rive pou sa w ap goumen jodi an.